Nou salye tout w ap tande nou. N ap di pataje laverite. Mèsi papa. Nou pral pale de non sèlman sa ki pase, Ale, ann ale, ann ale. M pa wè nou, kote nou ye? Yo, nou pral pale anpil toujou. Jenès la toujou. Men nou pa konprann jenès la. Pataje, pataje live la. Pataje l sou gwoup yo, pataje l avèk yon fanmi. Pataje la. Anpil toujou, anpil toujou. E lemond antye. Sa k ap pase nan mond lan, se lemond antye ki konnen. Pataje live la. Fè nou tit de kesyon, est-ce que le monde est sérieux vraiment? Est-ce que le monde sérieux? Sa pa fasil. Sitou nan peyi nou, Ayiti. Èske lidè nou yo serye? Jèn gason, jèn fi ki oblije pran zam. Èske n serye? Sa k ap pase la Siri, e Ikrèn, èske vrèman le monde Reyalite. Lidè nou yo, pati politik yo, èske yo serye? Enstitisyon sa ki reprezante lapè nan peyi, èske vrèman peyi k ap sipòte gè, èske yo serye vrèman? Sa k ap pase? Pou nou kapab kòmanse. Pataje la, pataje la, menm paske lè grenn ki bezwen tande pawòl sa. Ayiti bezwen Listwa nou. Nou soti lwen. Nou soti lwen pou nou soti. Se pa yon aza non an nan la. Se pa peyi. Se sa k ap pase. Volonte y ap kite peyi a. Gen ki ale Brezil, gen ki ale Chili, gen ki pèdi lavi yo, gen ki oblije pran bato. Èske fòme entèlektyèl? Èske fòme o nivo pwofesyonèl, nan pwofesyon nou yo? Gen avoka ki pati, gen doktè, gen pwofesè. Men, yo kite Ayiti. Se pa vle di tande vwa yon kote y ap kidnape moun, yon kote vi moun pa mande pou li, donk yon moun koupe tèt li, koupe tèt li, pou al fè boul avèk tèt li, ki ki peyi? Ki sa peyi l ye? Yo kidnape yon moun, yo vyole l. Donk, timoun ki vyole, timoun domine, se yo k ap jere fwaye lakay yo. Kote kay manman yo? Men se yo menm ki ansyen fanmi yo, kote lekòl yo, ki voye yo ki ba yo non, ki sa Ayiti ba nou kòm rekonpans lidè nou yo, politisyen nou yo? Donk oblije pran bato dwa sou yo, yo antre Ozetazini, k ap mouri nan lanmè. Ki kote vi l ye vrèman? Ki kote l ye? Ki kote vi l ye? Èske yo pa wè? Yo vwayaje. Yo wè jan peyi a fonksyone. Yo pa gade ki vwazen men ki gwo nwa. Vrèman. Ou pran zam ou bay yon jèn. Olye w ba l yon leson edikasyon, olye w voye l lekòl, ou ba l zam. Nèg la pwoteje tèt li, pwoteje pitit li, pwoteje byen l. Bay yon jèn zam, olye w ba l yon leson edikasyon. Lè w ba l zam nan, konbyen moun li pral tiye avè l? Konbyen jèn ki pral pèdi lavi yo? Konbyen manman ki pral vèv? Konbyen timoun ki pral òfelen? Konbyen avoka ki pral pèdi lavi yo? Konbyen jèn k ap pèdi lavi yo, jèn ki premye ane fakilte, dezyèm ane fakilte, nan medsin, k ap travèse tout kafou pou pase Matisan, epi deblozay yo tire yo, yo pèdi lavi yo. Gen manman ki mare senti yo avèk mouchwa, yo pèdi avni fanmi an pèdi. Pitit yo te konte sou li a, yo te voye l nan inivèsite a, li mouri. Yo tire l nan. Yo kidnape l paske pa gen kòb. Mesye, èske se peyi, ki kè nou genyen menm? Èske nou pa gen kè imen menm? Èske nou pa gen kè imen? Èske nou pa gen kè imen, mesye? Sa k ap pase nan peyi a la? Kote lidè yo menm? Avoka tonbe, jounalis tonbe, prezidan tonbe, prezidan de la repiblik tonbe. Gen yon fi ki doktè ki ta pral pran swen moun yo, ki doktè, tout tonbe, yo mouri, yo tire yo bal, yo mouri. Antreprenè mouri, ki t ap envesti nan peyi a pou k ap bay moun travay, yo pèdi lavi yo, yo kidnape yo, yo tiye yo. Gen fiti enfimyè yo mouri, yo tiye yo, jounalis, tande Mèt Dòva, Prezidan Jovenel, tout jounalis tonbe, yo dam sa mouri, yo tiye l. Avoka tonbe, jounalis tonbe, anyen pa janm fèt. Mesye, tout jenès vle kite peyi a paske pa gen chwa ankò. Mesye, ki kè nou genyen menm? Èske nou gen kè imen? Vrèman sa pa regade nou vrèman, pitit nou aletranje, madanm nou aletranje, fanmi nou yo aletranje. Men bay Ayisyen yon chans. Sispann distribiye zam. Nèg la nan prizon l di l ap achte zam. Kòb, li gen kòb pou l achte zam. Pandan l nan prizon an, l ap mennen biznis li ap mache. Se sa peyi l ye mezanmi. Sa peyi l ye. Kè nou pa fè nou mal lè nou wè yon avoka tonbe, Yon avoka k ap bay sosyete a sèvis, k ap plede koz malere yo, ki ede yo, ba yo, ede yo defann yo. Ki fè nou pa fè nou mal? Lè yon jèn tonbe, yon jèn ap etidye nan difikilte, viktim, gen nan dwa, gen nan lekòl pwofesyonèl, li tonbe. Pa vin preche nou, pa vin preche nou, pa vin preche nou nan konba. Nou bay peyi a yon chans. Se tout peyi ap fè efò. Nan mond lan, ap gade kòman yo kapab, kòman yo kapab jere sa k rele vi imèn nan. Pou jan pou moun viv. Èske se sa n ap fè vrèman? Nan 21èm syèk sa, kòman moun ap viv? Moun Lasalin, se kochon k ap manje yo, anba lavil, ki se makèt bèf. Se la bèf la ka fè makèt li anba lavil, moun sonje anba lavil, lè w bezwen achte soulye, w bezwen al achte rad, se la pou w ale paske se la w ap jwenn rad ki pi ba pri. Ebyen, yo fè konplo. Nèg yo fè konplo, yo kraze anba lavil. Se pou ka al achte nan makèt pa yo a, pou ka al achte nan store yo, ebyen yo kraze anba lavil, yo mete bandi yo ba yo zam, ebyen se bandi k ap fè lapli. Mesye, ki kè nou gen? Ki kè nou genyen? Richard Pierre, nou ap salye w. Richard Milo. Ki kè nou genyen? Èske se kè imen nou genyen? Mesye, Ayiti pa fè zam. Ki bò nèg, m ta pran nèg, yon nèg ki leve nan geto. Nèg ki leve, nou ta pran nèg ki leve Matisan, nèg ki leve nan geto, nèg sa yo se nèg lari, tankou Ti Lapli se yon nèg lari l te ye. Nèg sa yo lè w ap gade istwa yo, se machin nèg yo te konn ap siye. Ebyen nèg la vin bandi, yo ba yo zam. Paske Ayiti pa fè zam, men kiyès k ap bay zam sa sous la? Kot enspektè lapolis yo? Kote komisè yo? Kot ankèt, kot nèg k ap mennen ankèt yo? Kote dcpj? Ayiti pa fè zam. Kòman yo fè pase nan pò yo? On pakèt pò prive, tout moun gen pò pa yo. Nèg la vini, li pote zam ni nan kontrelè l, epi zam etabli pase. W ap gade yon nèg nan prizon tankou Yonyon ki se chèf 400 mawozo. Epi nèg la ap di w li bezwen kòb pou l achte zam. Mezanmi, kote konsyans nou? Pase zam nan sa l pral fè? L pral detwi anpil moun. Mèt Dòval, nou pèdi Mèt Dòval. Yon gran tèt, yon nèg batonye. Nèg ki fè etid li al fè etid li an Frans, pase nan Frans, pase pou l fè etid li. Gade avanyè la, on patnè, youn nan kad, yon kad ki ap travay nan brh. Misye pèdi lavi l, yo tire l. Yo te fè yon tantativ de kidnapin, yo pa pran misye, men misye pèdi lavi l. Monchè, èske nou pa gen konsyans? Richard, monchè, bagay la grav, Richard. Bagay la grav, Richard. Kouzen pa m, bagay la grav nan peyi a. Lòm yo, moun yo pa gen konsyans. Paske n ap bay zam, lè n ap bay jèn yo zam konsa, olye nou ba yo moso edikasyon, se zam nou ba yo. Paske sa k fè sa, se zafè biznis nou n ap regle. Lè nèg la ap bay zam nan kounye a, lè w bloke anba lavil, ki se makèt pèp la, se la pou pèp la fè makèt li, kounye a kisa w voye, se pou yo al achte nan makèt. Se sa, se biznis tout moun wè enterè pa yo an Ayiti, men moun nan pa wè kesyon sa t rele, sa t rele peyi. Mesye bagay la grav. Li grav, li grav. Monchè men malgre m vini avèk pil pwen pou m ta, sijè pou m ta pale sou yo, men m santi m pa wè, m pa wè mwen menm ki pral pale. N ap salye Samantha Pierre k ap swiv nou. Paske bagay la grav. N ap mande w pataje live la, pataje l, lajenès. Nou pa ka kite yon peyi fini konsa nan men nou. Paske nèg yo, se biznis y ap fè avèk peyi a. Se yon peyi nèg la itilize l pou l vin fè, vin fè fòtin li epi al sere kòb la. Ki kote y al sere kòb la? Se an Swis y al sere kòb la. Se Kanada y al achte kay. Se Sendomeng y al fè biznis yo, paske tout biznis fèmen ann Ayiti. Kiyès biznis k ap rete ann Ayiti nan yon peyi ensekirite konsa? Kiyès k ap vini envesti nan yon peyi konsa? Èske nou pa gen konsyans? Nou pa gen konsyans. Gade la Chili mezanmi. Chili la yon ti jèn ki vin prezidan a 35 an. 35 an wap gade yon ti jèn ki vin prezidan. Epi w pap jwenn kote politisyen salòp, politisyen tradisyonèl pral sabote, pral kraze li, pral fè manifestasyon, pral boule kawoutchou nan enterè yo. Ou pap jwenn sa nan peyi Chili non. On ti jèn ki vin prezidan, 35 an, pi jèn ki pi jèn nan, nou te kapab di nan mond lan. Misye gen 35 an. 35 an misye genyen, se li vin prezidan Chili. Yè misye t ap prete sèman. Men, èske nou gen konsyans? Lidè pa nou yo, èske yo gen konsyans? Èske lidè pa nou yo gen konsyans? Ariel Henry, ou menm ki nan tèt peyi a, pase m ka di se ou menm ki prezidan, pase pa gen lòt moun ki nan peyi a, tèt peyi a la, se ou menm. Èske ou gen konsyans sa k ap pase nan peyi sa, èske l konsène w vrèman? Yon peyi moun pa ka vire a goch a dwat, èske l konsène w? Misyon w se pou te fè eleksyon, pase prezidan Jovenel pa la, pase prezidan Jovenel asasine, men ou menm se pou te fè eleksyon, kisa w fè? Ki antite w chita avèk yo? Pati politik yo? Se pa lè pou nou youn ap divize avèk lòt la, sa k ap pase nan peyi a la. Kote w ap gade bandi ap fè lapli e bo tan, bandi antre kay yon polisye, yo pran polisye a yo koupe tèt li rakou. Mezanmi, èske se bèt? Se bèt yo konn dekapite konsa? Èske se yon kabrit moun nan ye oubyen yon bèf? Epi y ap jwe boul avèk tèt polisye a. Sa se vi li ye. Nan venteyinyèm syèk sa, n ap fè peyi. N ap fè peyi? Kòman n ap fè peyi? Èske se sa se yon peyi oubyen yon jeng? Pase nan yon jeng, nan yon forè, pase w ap pran chans, tout bèt ap pran chans, pase si yo pile teritwa lyon an, lyon ap manje yo. Ebyen se sa k rive nou rive nan yon moman la, se kòmsi se pouvwa pa lafòs. Lalwa pa lafòs, pase w ap bat pou soti, si w soti ou antre, ou di Bondye mèsi, pase yo ka kidnape w. Non sèlman kidnape w, ou ka resevwa yon bal mawon. Se sa se vi li ye nan venteyinyèm syèk sa. Èske sa se vi li ye? N ap mande w pataje l sou gwoup yo, gwoup ou zanmi yo, pataje l pase gen moun ki bezwen sa, ki bezwen tande de pawòl, ki bezwen tande jan nou rive, e pèp la bezwen, jenès la bezwen edikasyon. Se paske se yon pwoblèm edikasyon ki mete nou la. Paske lè yo ofri yo zam nan, yo pa konprann anyen. Yo pa konnen ki malè k pandye dèyè yo. Tankou m ap tande, m ap tande, m t ap tande Izo nan yon live li t ap fè oubyen nan yon entèvyou li t ap fè konsa. Ebyen li di si l kite bandi a y ap tire l. Vrèman y ap tire l. N ap di Richard mèsi k ap pataje live la. Ebyen, Izo di si l kite bandi a y ap tire l. Paske lòske jèn nan oblije, se pwoblèm edikasyon k fè l pran zam nan, li Pase lè l ap gade vrèman, Leta pa pran reskonsablite l, nan zòn yo, Leta pa pran reskonsablite l, nan katye yo, Leta pa pran reskonsablite l. Ou tande gon afè sosyal, tout timoun nan lari, e timoun sa yo se yon danje sosyal yo pral ye. Kote afè sosyal? Kote afè sosyal ki pou ta pran timoun sa yo k nan lari, k ap grandi yo? Timoun sa yo, se pa piti y ap piti, men se gran y ap gran. Èske yo pran timoun sa yo mete yo nan yon sant kote pou yo ale al lekòl? Nan sant lan dwe gen lekòl, gen spò, gen metye pou yo aprann nan sant sa. Èske sa fèt? Enstitisyon nou yo tout abandone, tout pa fè travay yo. E timoun sa yo, kisa yo pral tounen? Se yo menm ki prale. Izo pral mouri. Si Izo mouri oubyen yo ta arete Izo, yon lòt ti Izo pral tounen ankò. Yon lòt Ti Lapli pral tounen ankò paske timoun sa yo k ap siye machin sa a, se yo menm yo pral itilize. Demen se yo menm ki pral chèf ankò nan katye yo a. Se yo menm ki pral chèf ankò. Se yo menm ki pral bay pwoblèm, se yo ki pral ranplase 400 mawozo. Se yo ki pral ranplase Lanmò 100 jou, se yo ki pral ranplase lòt bandi yo. Èske se peyi n ap fè oubyen n ap fè sa n ap fè a? Menm yon bann rara, m toujou repete sa, bann rara gen prensip. Bann rara, w ap wè rara, li gen prezidan, li gen trezorye, li gen sekretè, li gen tout bagay pase bann rara, n ap salye Sandra Mia Obi k ap swiv nou. Ebyen, menm bann rara gen sa k rele prensip. Li gen prensip. Lè w ap gade yon sosyete, w ap gade kisa jèn nan oblije fè kounye a se vann kò l. Vann kò l sou rezo sosyo. Paske telefòn nan, m te pase mizik sa, e m t ap, Disip t ap chante l, telefòn nan vin fè nou, vin mete nou alanvè, w ap tande wotè sa ki se, chantè sa ki se Gazzman Coulé t ap chante. Ebyen, yo di telefòn nan vin fè nou, nou menm nou itilize telefòn nan mal. Paske edikasyon nou pa fèt, yon edikasyon pèp la pa fèt, jounalis yo pa fè travay yo, medya pa fè travay yo, legliz pa fè travay yo. Paske legliz la sa l fè, se vini moun nan vin adore, vin chante sèlman. Men ta dwe genyen de seminè k dwe fèt nan legliz yo. Dwe gen seminè k fèt nan legliz yo. Paske gen jèn la pa kapab, jèn nan pa kapab. Èske pastè a poze l kesyon, èske l manje vrèman? Gen jèn fi la, w ap wè l ap vini chak jou w wè l vini. Chak jou ou wè l vin nan jèn, li vin nan priyè. Èske w janm poze l kesyon, pastè, ou menm ki pastè, ou mechan tou. Se pa Izo k mechan sèlman, se pa Ti Lapli k mechan sèlman, men èske w poze l kesyon, èske l ap travay? Èske l al lekòl? Èske l aprann yon pwofesyon? E nan legliz yo, yo pa kreye sa t rele tou lekòl pwofesyonèl, menm lekòl legliz yo pa genyen. Èske sa nou menm, mwen k ap preche levanjil, èske sa yo? Paske yo di nou gen 3 enstitisyon. Premye enstitisyon an ki nan sosyete a ki se lafami. Nou mèt di lafami an menm se kòmsi yon bagay ki fini nèt. Paske paran yo pa kapab, yo demisyone. Timoun sa yo kounye a la se yo menm k ap ede paran yo. Gen timoun 2000 yo, nou rele yo timoun 2000 vrèman, men m pa renmen di sa. Men yo kritike yo, rele yo timoun 2000. Se yo k peye kay paran yo. Nou ta sezi wè sa, se timoun 2000 sa yo k peye kay paran yo. Gen telefòn ou wè nan men timoun 2000 lan, se yon dyaspora t voye kòb la ba li pou l achte l. Oubyen se avèk yon mesye marye l al jwenn pou l achte l. Epi kot sosyete n ap fè a? Kot sosyete n ap fè a menm? Èske enstitisyon yo kraze? Epi leta bò kote pa l pa fè travay li? Ebyen, kot sosyete n pral jwenn nan la aktyèlman la? W ap gade kounye la, dosye Widiana w ap gade, men menm m pa antre ladan l, li fè m mal paske m ap gade yon jèn fi. Efò jèn fi sa fè, vrèman pou w gade pou w wè l rive nan mond sinema, bagay sa pa fasil pou rive an Ayiti, pou rive nan mond sinema, w ap gade Widiana m ap gade ki rive nan mond sinema, se anpil sakrifis li fè vrèman, Men, pa mank dedikasyon, nan afè pibliye foto, bagay sa yo, n ap di jèn fi yo, jèn gason yo, jèn fi ou menm, pa panse nèg la di w l renmen w ou pral kouri w ap fè sakrifis pou li. Ki bò l renmen w la? Èske se Jezi Kris li ye? E paran w li, papa w li ye oubyen manman w? Li di w l renmen w ak tout kè w, li prèt pou l mouri pou ou. Kòman sa? Ki kote sa? Ki kote sa? Ki kote sa l renmen w, li di w, li di w, ou menm w ap pibliye foto, vann kò w, w ap moutre tout vizaj ou. Men menm m pa rantre nan sijè sa vrèman, sa pa regade mwen. Men, jèn fi m ap di w ke ou menm jèn fi k ap vann kò w, k ap voye foto a, m pa di w pa rantre voye foto bay mennaj ou, men evite tèt ou, foto a fè imaj tèt ou ap parèt nan foto a. Ebyen, sa fè yon gwo, gwo bri sou rezo sosyo a, kounye a w ap gade wè Widiana vin pa bon. E poutan l te gen fanatik, tout moun t ap felisite l. Se sa sosyete a, se sa li remèt nou. Sosyete a li menm kisa l bezwen se rezilta, siksè. Depi w ap byen mache, sosyete a avè w. Men depi w wè w fè yon erè, kòmsi tout byen w te fè yo, menm si w te fè 1000 byen, 1000 byen an pa vo anyen. N ap salye Raymond Julien k ap swiv nou. Ebyen, 1000 byen w te fè a, sosyete a gentan pa wè sa ankò. Ou menm jèn fi, m ap di w sa. pa panse nèg la pwòp, kouri voye foto ba li, voye foto pati entim ou. Bagay se yon bagay ki kache, poukisa depi nan labib w ap gade lè w ap li nan jenèz, moun ki konn, moun ki moun legliz w ap li, lè w ap li labib, epi yo di w lòm wè l toutouni, e kisa w ap wè lòm bouche? Lòm bouche devan yo. Bondye bouche devan yo pase se yon bagay entim li ye. Poukisa w pote kilòt? Lontan medam yo, manman m yo oubyen grann mwen yo te konn met jipon. Kounye a moun yo pa met jipon ankò pase kounye a la se yon bagay kale kò li ye. Moun pa met jipon pase se yon bagay entim li ye. Se yon bagay se mari w ki dwe konnen l. Lè yo di w mari w la se pa mennaj. Paske mennaj la ka lage w nenpòt lè l di w li pa avè w ankò, l di w li kite sa. Ebyen bagay sa fè gwo zen Widiana kote lap video sa, malgre mwen menm m pa gade li, m pa renmen aplodi medyokite, men ou wè rezo sosyo a kounya, moun bliye, moun bliye zafè bagay kap pase an Ikrèn, bagay kap pase gè k gen an Ewop la, moun bliye l pase kounya se sou do Widiana yo ye. Menm jèn fi parèy li ap kritike l. Menm jèn fi parèy li wi. Pou yon sosyete pa gen sa t rele tolerans lan, sa t rele sipòte fi parèy yo, menm pwòp fi parèy Widiana ap kritike l. Ebyen sa t fè sa, pase videyo ou wè ou te voye bay mennaj ou a, kou w kite li, l ap fè w mechanste, ayisyen gen kè anpil, kè di anpil. Ayisyen parèy yo, mwen menm tou m se ayisyen, men ayisyen an li p ap padone w. L ap pran kou wè w kòmanse avanse nan sosyete a, kou w gen yon ti kont avè l, ebyen l ap mete tout achiv, tout ti foto w te genyen l ap mete tout deyò. L ap di w menm jèn fi, evite voye foto pati entim ou ap pibliye bay moun. Demen ou pa konn kisa w pral ye, ou pa konnen kisa w pral ye. Demen ou pa konn avni w demen. Se sèl Bondye k konnen demen. Ou pa konn demen kisa w ka ye. Ou ka madanm yon prezidan, yon premye minis. Ebyen konnen foto sa w te bay moun nan depi lè w te gen 15 an, 16 an oubyen 20 an, ou te gen 23 an, foto sa w te bay mennaj ou a, li sere l sou telefòn li, li sere l nan achiv. E moun sa a li pral fè w mal paske li pa pa dakò siksè w. Ayisyen an pa dakò pèp nwa se yon pèp ki pap aplodi w depi w ap fè siksè vrèman li pap aplodi w. L ap pibliye l, l ap mete l deyò. L ap pibliye w. Poukisa moun nan ap mande w foto entim, l ap mande w bagay ou menm w ap voye foto. Voye foto! Apa kounye a men zen, zen pete, wè tout moun se yon sèl bagay kounye a se sou do Widiana yo ye pase vreman videyo, foto, tout nan lari. Pase se zanmi l, zanmi an, zanmi an depi w pa byen avè l ankò, bon, tout ti sa w te genyen avè l la, li met tout deyò. Pa konn ki mizè ti dam sa m wè pou moun rive nan sinema ayisyen vrèman nan sinema pou rive an Ayiti pou rive nan sinema se anpil efò. Fò gen moun menm se pou yo gen moun dèyè yo kisa yo fè yo oblije n ap salye Jid Sevè k ap swiv nou mèt Jid Sevè k ap swiv nou e peyizan nou e zanmi pa nou ebyen pou rive nan sinema Pou rive nan sinema an Ayiti, gen anpil sakrifis, fò pou pèdi tan pou ale nan tounay, pou ale nan montay, pou ale kote pou ale, pou al fè, pou ale, pou rive nan sinema se pa yon bagay fasil. Widiana wè t rive kote li rive la, ebyen w ap gade yon senp ti erè l fè men tout moun gentan kont li. Sa n ap di w menm jèn fi, ou mèt wè ou fè 100 byen. Sosyete a kisa l ap tann nan men w, se siksè l ap tann nan men w. Se rezilta, tankou Zenglen chante sa, se rezilta. N ap salye Jil Sevè, mèt Jil Sevè, eskize m, mèt, se avoka nou, Jil Sevè, k ap swiv nou. Se peyizan nou. Ebyen, yon sèl erè w fè sèlman, li sifi pou l sal non w, pou l mete w. E n ap swiv, n ap swiv, wi. E kanaval nou prale, nou prale, nou pral pale sou sa. Sa k ap pase Jakmèl la, Regis Sevè, nou pral pale sou sa. Pa kanaval fini, men kòb la, kòb gouvènman te pwomèt la, li poko janm jwenn meri Jakmèl la. Ebyen nou pral pale sou sa, Jid Sevè. Ebyen, nou wè Widiana kounya, se li menm ki sèl kòk, se li menm enfòmasyon l antre tout fòmasyon. Menm lanmò Jovenel ou pa tande ankò pase kounya se Widiana, se sou do Widiana. Wildiana m pa konnen, Widiana oubyen Wildiana. Eskize m m pa konnen non an. Epi, Menm Ikrèn, sa k ap pase ann Ikrèn nan, kounye a tout moun bliye l. Afè gè t gen ann Ikrèn nan avèk Larisi, tout moun bliye l, kounye a se Widiana. Ebyen n ap di w menm jèn fi, nou chonje sa t pase, gen yon anbasadè, m kwè se Bahamas konsa, oubyen Nassau oubyen Bahamas, m pa konnen, il Bahamas, se li menm ki Nassau a anndan Bahamas konsa. Ebyen, misye t ap bat laponyèt, nou chonje bagay sa. Li voye videyo a, l pran lari, ebyen sa yo fè, yo oblije etire misye nan pòs li. Wè! Afè telefòn nan se yon malè, se yon bon enstriman li ye, men nou menm nou itilize l mal. Rezo sosyo a nou itilize l mal. Rezo sosyo a li gen kòb ladan l wi. Ou menm ou ka pa konn sa li gen kòb ladan l. Gen moun ki fè biznis an liy ladan l. Se dè milyon, dè milya de dola w ap tande lè w ap tande mèt Facebook la, Mark Zuckerberg ap fè. Se milye de dola. E yo sot pèdi dè milye de dola tou akoz TikTok ou wè k ap vini la, yo pèdi anpil lajan paske tout moun pase plis tan sou TikTok. Sou, se biznis mond lan ye. Ou menm pandan nou menm Ayisyen, jèn Ayisyen n ap pèdi tan. Ebyen tann moun, tann moun, mande moun epi w pou wè si yo p ap wè anba w, si yo p ap repwoche w. Ebyen n ap di w pridan ou menm k ap pataje videyo, pataje foto entim ou. Zafè entim ou se yon bagay ki chè, se sa fè Bondye, se yon bagay espesyal li ye. Poukisa lè lòm peche, moun ki konn ap li labib, nou ap n ap pale moun ki kretyen yo, ebyen, w ap wè, yo di w lòm toutouni, wè l toutouni, kisa l bouche devan l? Yo bouche devan lòm, pase lòm wè l tout se yon bagay, se mari w ki dwe dekouvri sa. Se yon bijou li ye. Men m te konn tande lontan yo di pati entim fi a se lisans li, se paspò l. Men èske de nos jours se vrèman sa? Manman m te konn ap di sa, grann mwen te konn ap di sa. Lèske m te an pwovens, m te konn ap di, oh, pati entim ou se paspò li ye wi. Paske vrèman vre, ou ka wè yon milyonè la, m sonje yon pwofesè te di m yon bagay konsa. Pandan nou menm n ap jwe nan klas la, nou menm ki se gason n ap jwe nan klas la, ou konnen, Lè w jèn, w ap jwe, ou nan filo, w ap jwe, w ap bat kò w, ou nan reto, w ap bat kò w paske ou wè w ap pran pòz endyen w, menm pwofesè ap travay, w ap fè bri. Ebyen, pwofesè a di, Mesye, m ta ba nou konsèy sa. Tande, nou wè medam yo, yo menm, yo ka jwenn nenpòt milyonè marye avèk yo, nenpòt prezidan ka marye avèk yo. Men nou menm, fò gon mwayen ekonomik, fò travay di pou w jwenn yon fi pou w pran swen fi a. Pase si w gon vle pran reskonsablite w. Ebyen n ap di w menm k ap pibliye foto w, k ap bay moun foto w, ou menm jèn fi. Pase nou menm, nou wè sa k rele moral la pa genyen ankò, sa k rele edikasyon an, medya pa fè l. Ebyen, dosye Widiana nou wè sa, se li menm ki aktyalite, k ap fè la une sou tout rezo sosyo a, se li menm ki mèt rezo sosyo a, nou bliye tout lòt enfòmasyon, se li menm ki pran tout plas pou yo. E lòt bagay ke nou te gen pou nou wè se lè nou pral gade se Jakmèl nou pral manyen dosye sa. Ebyen kanaval nou sonje kanaval t ap fèt Jakmèl, pase gon kòb ki disponib, leta ayisyen gen kòb ki disponib pou peryòd kanaval. Pase se yon manifestasyon, nou di se yon manifestasyon kiltirèl kote tout moun al danse e ayisyen renmen plezi. Ayisyen an, malgre w tande ensekirite, malgre w tande zam ap tire, Ayisyen an pa pa pral channmas pou ou. Oubyen si e Jakmèl li ye, l pa pa pral, menm si w tande lapli ap tonbe, l pral nan kanaval pou ou. Pase Ayisyen an renmen plezi l. Se sa fè w ap gade mwen, m mande, yon ti pèp dosil konsa, poukisa lidè nou yo ap fè ti pèp sa pase mizè? Se yon ti pèp li pa bezwen anyen nan men w. Pase l pa t konn jwenn anyen nan men lidè. Sèlman ba l sekirite a sèlman l bezwen. Pou l ka sikile. Pou l ka pran ti plezi l sèlman. Se sa l bezwen. Ebyen Jakmèl ta sanble Leta ayisyen poko bay on goud yo te pwomèt pou yo ba yo anviwon yo te ba yo anviwon 40 mil goud gouvènman an t ap bay pou kanaval 2022 a t ap fèt Jakmèl la. 40 mil goud ebyen meri a poko jwenn anyen menm daprè majistra nou te kapab di youn nan lidè nan majistra yo ki se Mackendy Mackendy Cassy ebyen li poko yo poko jwenn yon goud gouvènman ebyen nap mande Ariel kote minis e kilti a kote minis kilti a kote minis kilti a kote li Ebyen yo poko janm jwenn anyen menm. Jid Sevè, ou ri bagay la. Leta ayisyen poko bay okenn, kounye a kredi, si yo t al prete, wi, kounye a la, se yon peyi tèt chaje. Men m mande èske nèg sa se yon peyi l ap fè, Jid Sevè, n ap mande mèt Jid Sevè, èske Sevè, èske se yon peyi nèg sa ap fè? Kote kounye a kanaval fin fèt, kounye a kredi, si yo t al prete, meri a t al fè depans. Pase fò yo peye moun ki t ap fè, ki an rele bagay sa, ki t ap fè stang yo prepare, bòs ebenis yo, fò yo peye chantye yo t ap fè kote pou moun yo depoze, pou yo depoze aparèy yo Didye, fò yo peye yo, moun ki t ap fè cha yo, fò yo peye yo. Epi gen gwoup ki t ap jwe tou, fòk meri a gen kòb prim pou l ba yo tou. Èske moun sa yo touche? 40 milyon goud, w ap gade, yo poko jwenn anyen, gouvènman an poko bay anyen. Men m ap mande minis minis kilti a, kisa yo ap di nan sa? Pase meri Jakmèl poko jwenn yon goud nan kòb sa. Èske se yon peyi n ap fè? E poutan, daprè enfòmasyon m te jwenn deja depi meri a, anplwaye yo pa touche. Anplwaye meri yo pa touche. Anplwaye meri yo pa janm touche. M kwè ke se Eric Jean Baptiste, pè etènèl Loto Bòlèt, se li menm ki te bay yon ti pousantay, ede yo peye kèlke mwa meri a, kèlke anplwaye k ap travay nan meri yo kèlke mwa. E anplwaye sa yo gen timoun, yo gen timoun pou yo voye lekòl, yo gen fanmi. Lè w pa peye yo konsa, kisa yo pral fè? Wi, atizan yo fò peye yo, atis yo elatriye fò wi Jid Sevè, fò peye tout moun sa yo. Kounye a lòske ou pa peye yo, ou pa peye yo 40 milyon goud sa, li pa antre nan al jwenn meri a. Kounye a, sa yo pral fè avèk kòb sa menm? E kòb la disponib! Se la w ap gade wi. Kote taks moun y ap peye a menm? Antrepriz yo k ap peye taks la. E kòb sa yo disponib, sa y ap fè avèk li? Minis kilti a, kote sa w ap fè avèk bagay sa yo? Sa w ap fè? Èske se peyi n ap fè mesye? Kounye a nou met meri a nan tèt chaje. Atis yo ka bezwen kòb yo, atizan yo, yo bezwen kòb yo pase defile yo, ti medam ki t ap defile yo, ti mesye k t ap defile yo, ki t ap danse, sa t pase yon pakèt bagay sou kò yo, lè w ap gade nèg la, yo fè pòtre Jovenel Moïse, yo fè pòtre lòt bagay ki pran fòm, k ap bagay, k ap mache nan lari a, k ap fè defile yo. Kote kòb sa? E anplwaye ankò pa touche ankò. Se yon lòt bagay ankò. Mete sou sa, anplwaye pa janm touche. Anplwaye meri. Men m ap mande Leta ayisyen, èske se peyi n ap fè oubyen, men m p ap di yon bann rara, paske yon bann rara gen prensip, Jid Sevè, Mèt Jid Sevè, yon bann rara gen prensip. Bann rara li pap soti pou ou non, si yo pa jwenn, n ap salye Wini Real k ap swiv nou, yon bann rara p ap soti pou ou si l pa konnen kòb li, e nèg la pa pral abiye l pou ou non, paske m konn wè majò jon yo k ap jwe jon konsa, k ap abiye a pou ou, se kòb li l konnen wi, paske rara gen prezidan, li gen sekretè, li gen trezorye, paske fòk yo peye yo, paske se yo travay pou sa. Men si n ap fè yon peyi mesye, lè w ap tande kòb k ap gaspiye nan konsil Chicago, anbasad ki Ozetazini, anbasad ayisyen an ki Ozetazini, yon afè paspò eskandal, kòb disparèt. Nan peyi Chili ankò, yon pakèt kòb disparèt. Men mezanmi, m ap gade yon nèg ki sot Chili la, l ap di mwen, li bezwen yon sètifika jidisyè konsa m kwè, li bezwen. Ebyen yo di poul fèl chili lap bezwen plis ke 100 dola ameriken. Plis ke 100 dola ameriken wi. Wi, Jid se vè wi moun yo fòk yo peye, ki an fè yo wi peye taks, kot moun yo kap peye taks pase Jakmèl son vil touristik, m kwè ke gen anpil biznis Jakmèl, gen anpil otèl, Ebyen taks yo tou kote kòb taks sa yo? Kote yo? Fò la meri ta reponn kesyon sa, kote DGI ki nan ki nan ki e kap ranmase taks, kote yo e kap ranmase taks nan Jakmèl, sa w di a ou touche yon pwen ki fò, e pase Jakmèl tou fò yo anplwaye yo touche, fòk yo peye yo, men la meri tou fòk yo pran reskonsablite yo tou, fòk moun yo peye taks tou, fòk la meri tou fè travay li tou. Non sèlman Leta ayisyen dwe bay 40 mil goud la pou, paske ou te pwomèt yo w ap ba yo 40 mil goud, gouvènman Ariel Henry a, nou dwe bay Jakmèl kòb sa, paske nou te pwomèt yo n ap ba yo kòb sa pou yo òganize kanaval, ebyen yo bezwen kòb la aktyèlman, yo bezwen kòb la. Nou pa ka kenbe l nan men nou, Ariel Henry, m pa konprann ou menm, m pa konprann ou, se kòmsi ou pran pòz ou se yon prezidan lejitim, ke se pèp ki vote w, e ou pa pran reskonsablite w, kòmsi w yon nèg ki vag. Gade kote w al nan peyi Chili la, w al nan peyi Chili, w al nan envestiti, bagay moun serye, bagay moun santi bon, bagay moun k ap fè peyi. Sa w al fè lotbò a? Poukisa w pa t voye minis etranjè a? Afè etranjè a, poukisa w pa t voye l? Poukisa w pa t voye yon afè, yon konsil, konsil la ki, anbasadè ki Chili a, poukisa w pa t voye l al reprezante w? Valè reyinyon t gen pou fèt la sou zafè ensekirite t nan peyi sa. Ensekirite t gen nan peyi sa. Kriz politik, èske w chita, ou gentan chita avèk DG lapolis la pou konn kòman w pral mennen operasyon? Paske eleksyon p ap posib vrèman avèk ensekirite sa. Men kisa w fè? Monchè, pèp Jakmèl la, meri Jakmèl la bezwen kòb sa pou li, ou te pwomèt yo a, e minis kilti a avèk òganizatè k t ap dirije kanaval la oubyen depans yo, yo dwe voye kòb sa bay meri Jakmèl la. Mezanmi peyi a vrèman nou pa konprann sa k ap pase peyi Ayiti paske bagay la vrèman, li vrèman, li vrèman. Ebyen nou pral wè kèk bagay tou e wonm Babankou yon wonm ke vrèman ki e pwodwi lokal, ebyen li t ap fete 160 ans. Mezanmi sa a se a felisite yon wonm atravè lemond nou wè se pwodwi lokal se Ayiti t fè l. W ap gade menm nan seri, menm nan fim w ap gade wè wonm Babankou a yo prezante l kòm meyè wonm, li se youn atravè lemond ebyen li se youn nan wonm meyè wonm ke moun ap bwè zafè alkòl sa nou e n ap di wonm Babankou bòn fèt e n ap di yo kouraj bon konba nan yon peyi ensekirite ou wè yon biznis ki enplante l an Ayiti si w wè l rete se paske l gen kouray li gen detèminasyon e yon biznis ki fè ou wè rive nan syèk epi 160 an mezanmi se pa jwèt a ou kite syèk dèyè ebyen se pa jwèt nou felisite antrepriz sa ki se Wonm Babankou pwodwi lokal. Epi lòt pwen nou te gen pou nou wè tou nou t ap pale tou nou pral wè ebyen Etazini foure bouch nan zafè ensekirite Ayiti a. Bon se sa nou malgre nou ap gade vrèman nou mande èske kote Etazini ye? E n ap salye mèt Colson, mèt Paulson, mèt Paulson Désir, men nou menm nou rele Ti Jeremi nou rele misye. Ebyen se yon mèt tou, mèt sevè, mèt Colson k ap swiv nou. Ebyen, e Etazini foure bouch nan zafè ensekirite an Ayiti a, yo te voye yon espesyal, yon anvwaye espesyal pou te vin chita avèk sektè prive, sektè politik yo pou yo konnen kòm kisa yo pral fè sou kriz politik la. Ebyen Etazini di y ap finanse bidyè pou yo gade kòman yo kapab pran yon desizyon sou sa k ap pase an Ayiti a pou kapab gen eleksyon, pou yo kapab òganize eleksyon. Malgre nou wè nou pa konnen nou menm èske nou se yon pitit, malgre se pa lòt nasyon ki pral devlope Ayiti, men nou pa ka la nan Karayib la pou sa, pou se sa n ap sibi. E poutan w ap gade demach y ap fè pou peyi Ikrèn. W ap gade kòb k ap devanse y ale pou peyi Ikrèn, men nou menm la nan Karayib la, 400 mawozo ap ban n pwoblèm. Ti lapli ap ban n pwoblèm paske lapolis pa kapab. Lapolis se pa misyon lapolis pou al dezame nèg sa yo, zam nèg sa yo genyen. Lapolis pa kapab, lapolis, tout operasyon an echèk. Tout operasyon lapolis mennen se echèk. Mande Etazini vrèman, se pa di ke w ap vin ede n se voye lajan. Paske depi w voye lajan, se moun e manje moun yo pral manje lajan. Si w ap vini, si w ap voye de twa sòlda ba nou, voye de twa sòlda ba nou pou vin pote nou bakòp. Paske nou pa kapab ankò viv nan yon peyi kote moun pa ka soti, gran sid la bloke. Kòmsi w ta di se yon fwontyè, se yon lamè, lamè a k ap vale moun. Depi w pase nan lamè a, se vale de lamò. Matisan se vale de lamò, pa konn nenpòt kilè w ka tande w mouri. W ap gade bagay la tèlman grav, kounye a yo pral bloke Maryani, Pase yo pral bloke, pase yo wè gen moun ki pase pa Senjid, ki evite pase, pase se yon biznis li ye. Moun ki gen bato yo, moun ki gen batiman yo, se biznis li ye. Lè Matisan bloke, se moun nan ap oblije pran bato. Moun nan ap oblije pran avyon, avyon an tounen yon biznis. Pou ale Jakmèl, pou ale Okay, pou pran yon ti avyon, se 322 dola ameriken, x wi, pou bay wi. Lè m ap konpare l pou fè yon vòl, pou soti an Ayiti pou ale Sendomeng, Santo Domingo nan kapital Sendomeng, an Repiblik Dominikèn, ebyen ou peye menm kòb pou ale Okay, kote ou pa pran menm, m pa kwè l ap rive 30 minit menm pou rive Okay, oubyen pou rive Jakmèl, l ap pran 30 minit. Map salye Mèt Fedson mezanmi anba live la chaje avèk avoka Mèt Fedson Milò kouzen nou kap swiv nou e nou salyel e nap salye e mèt e nap salye Mèt Fedson kap swiv nou ebyen pou wè mesye se yon biznis bagay la ye nou chonje defen Anèl te di sa Anèl di chak lèl tire yon katouch anlè se kòb ameriken l fèt Matisan son biznis li ye. Pou ou menm li pa bagay. Pase Vladimir nap swiv, Vladimir e nap di DG nou, ansyen DG nou, nap salye Vladimir kap swiv nou. E kap swiv nou, zanmi pa nou kap swiv nou. Ebyen wap gade yo di w Matisan tounen yon biznis, mezanmi. Pase lòske ou wè Matisan bloke, Anèl, defen Anèl te di sa, chak katouch li tire anlè se kòb ameriken li fè. Yon moun ki pat konprann, jounen jodi a w ap konprann. Lòske jounalis la di ke pou l pase Matisan, n ap salye Lisyen, Mèt Lisyen, mezanmi, avoka pran kay la nèt nan men nou. E Mèt Lisyen, Pyè, peyizan nou ankò k ap swiv nou. Ebyen, lè w ap gade Jounen jodi a, menm jounalis la di ke, antreprenè, jounalis, li di ke li ka fè w pase Matisan, w ap bay 300 dola X pou l fè w pase Matisan, depi l di w lè w ap pase, l ap pou vin pran w èpòt, paske li gen bis, li gen sèvis plis pou l mennen w ale, ale tounen, pase Matisan. Se biznis li ye, se paske li bay kòb. Men, nan bay kòb konsa, kounye a, èske, ki refleksyon nou pral fè? Èske Matisan ap janm bon? Paske bandi a gentan konnen l ap touche, chak lè l bloke l ap touche. Si l kite machin pase, konbyen kòb pou peye pou ale Jeremi? Li p ap rive, li p ap rive 20 dola ameriken. M pa kwè l ap rive 20 dola ameriken oubyen 30 dola ameriken pou al Jeremi. Li p ap rive pou al Okay, m pa kwè l ap rive 20 dola ameriken. Pou al Tigwav, m pa kwè l ap rive 10 dola, m pa kwè l ap rive 25 dola oubyen 30 dola ameriken. Pou al Benè, m pa kwè l ap rive 30 dola. Pou al Jakmèl, li p ap rive tout kòb sa. Si w pran yon ti bis la w ale. Ebyen, nèg la p ap fè kòb. Si l kite w pase Matisan vrèman, ou pran yon bis la, w ale. Li p ap fè kòb. Ebyen, Matisan vin tounen yon biznis. Ensekirite sa vin tounen yon biznis Matisan. Se sa fè y ap founi yo zam pou yo met ensekirite, epi biznis yo ap mache, moun ki gen liy avyon yo, ti avyon yo, paske w ap peye 322 dola, m t ap gade, m t ap swiv yon pwofòma, yon zanmi m ki ta pral Okay, epi non Jakmèl li prale, paske pa t gen vòl pou Jakmèl, pa t gen ti avyon t pral Jakmèl, li oblije pase avèk manman l konsa li ta prale, ebyen li pase pa Okay, Aprè sa poul pran machin ankò poul ale Jakmèl. Mezanmi, lè lap moutre pwofòma li peye 322 dola X ameriken, dola ameriken. Lè w chanje li, si w ta chanje l, moun ki konn fè adisyon al chanje li pou n ta wè to di jou a, pou n ta wè konbyen kòb yo pran nan men w. E lè w ap evalye l avèk yon biyè ou pran la pou ale soti Pòtoprens pou ale Santo Domingo, an Repiblik Dominikèn, se menm bagay la, 325 dola oubyen 322 dola, menm bagay la. Kote ou pa pran 30 minit pou rive Okay, ou pa pran 30 minit pou rive Jakmèl. Sa vle di se yon biznis li ye, bagay sa pap janm fini. Afè ensekirite pou di pou yo kite w pase Matisan, ebyen pap janm gen sa. Pap janm gen sa. Pase se yon bagay de wot nivo li ye, se biznis k ap fèt. Kòman jounalis la rete l di w, ou ka pase m ap ou mèt de bay 300 dola w ap pase. Lè w bay 300 dola, m ta pran egzanp, yon moun ti malere w ye oubyen manman w, ou, si manman w, si manman m, si manman m te Benè oubyen m ta di mwen m abite Benè, manman m mouri Benè, kòman m ta prale nan lanmò a? Se oblije, tout bagay ap fèt dèyè m. Kounye a se pa mon cash si m t ap voye yon kòb la pou yo voye l pou yo fè antèman an, menm je manman m p ap wè. Ou gen papa w pou w al bwè ti kafe avè l premye janvye, pèsòn pa kapab ale. Jele, moun pa ka ale nan fèt jele. Fèt k ap fèt, tankou Jakmèl la, kanaval Jakmèl, kote moun ka pase pou ale? Tout sa yo se ekonomi peyi a k ap diminye e poutan nèg yo ap fè fòtin yo. Pase lè nèg la pase l pran yon kontrelè, li pran yon bato, li pote tout machandiz li yo ale, ale Okay, ebyen li pral, se kou ti malere pral kraze, yon ti mamit diri pral moute 17 wotè. Yon ti mamit pwa pral moute 17 wotè, yon ti mamit diri pral moute 17 wotè. Pase l pral di w se sou lanmè a, se yon sakrifis li fè l pase. Se bato l peye pou l rive avè l. Yon ti mamit sik pral 17 wotè. Se sa jounalis yo pa vle pale sa paske yo gen kòb nan men yo. Yo gen kòb nan men yo. Pa gen pèsòn ki pral manyen sa pou ou. Yo pap manyen l pou ou vrèman. W ap gade yon jounalis vrèman ki ap fè edikasyon pèp la epi w ap felisite, w ap apiye pou di w ke w ka fè moun pase. Avèk w ap bay kò 300 konbe dola ameriken. Lè w evalye l konbe kòb li ye. E dyaspora, lè l rive fò l bay moun, fò l bay peyizan kòb, fò moun, moun ki t ap viv menm kote avè l, li pa ka gade l pou l pa ba l yon kafe, pou l pa ba l kòb kafe a. N ap salye Pouchon k ap swiv nou. Pou l pa ba l kòb kafe a. Ebyen, konbyen kòb k ap rete nan men peyizan, nan men dyaspora sa? Si l ta vini, l pran avyon an. Pou l peye tikè pou l sot depi Ozetazini, pou l peye tikè ale retou, epi lè l rive, pou l pran yon avyon ankò. Pou l ale pou 322 dola pou al mete l ki kote, mete li Jakmèl oubyen mete l Okay. Kounye a, lè l rive, ki kote kòb li pral jwenn la pou l bay peyizan? Moun ki te leve menm kote avèk li pa ka gade l. Tonton l, matant li, manman l, fò l bay yon kòb, fò yo fè kafe, ba yo kòb kafe a pou yo fè l. Paske ou pa t la, vrèman ou pa t la, ou te nan peyi aletranje, ou vini. Yo espere y ap jwenn yon 100 goud nan men w, yon 50 dola nan men w. Ebyen, men peyi, men peyi. Pi nèg yo di w y ap fè peyi. Èske w panse Matisan ap janm bon? Non, paske gen enterè, gen, gen, se yon biznis li ye. Ebyen, nou wè, nou te touche pwen sa ki se Jakmèl, kote yo poko jwenn kòb la, paske n ap di sa Ariel Henry ou menm avèk òganizatè ki t ap òganize kanaval la, bay Jakmèl 40 milyon goud nou te pwomèt yo pou kanaval la. Paske yo genyen frè pou yo peye. Ebyen, nou pral wè ankò, nou pral pale jodi, nou pral pale ankò se de kote nou pral wè Real Madrid avèk fanatik foutbòl yo, pa ka pa manyen sa, e avèk, nou te wè Paris t ap jwe avèk Real Madrid, monchè se yon fenomèn, se yon mistè, se yon bagay moun pa ka konprann. Èske se yon baton majik? Kote ou wè Real, monchè, Real ou pa t wè espwa, pa gen moun ki wè espwa pou Real. Ebyen Real arive elimine, n ap salye Lorena k ap swiv nou. Ebyen Real arive kalifye mezanmi se yon bagay moun pa ka konprann nan foutbòl, foutbòl se konsa l ye, foutbòl ou pa ka esplike l nan bouch. Ebyen kisa nou vle vini pou n touche avè w se Mbappé, ebyen jwè sa nou chonje se li menm ki te bay gòl gòl ale retou a nan pou Paris, ebyen Mbappé te bay gòl sa. Ebyen nan retou a ankò Mbappé se li ki te kòmanse fè premye gòl la, se li menm nan match la. Malgre li te fè lòt 2 gòl ankò yo pat bon, gòl sa yo te wòje. Ebyen se yon jwè ki vrèman kouraje, epi nou wè se yon jwè ki detèmine ki jwe avèk tout li menm. Ebyen, Paris Saint-Germain men te gon kontra yo ta pral siyen avèk Real Madrid kote jwè sa te deside pou l ale nan Real. Ebyen, kote Paris Saint-Germain te envesti tout kòb li pou yo te jwè sa te kapab rete nan Paris Saint-Germain. Nou chonje yo tap yo tap fè misye jwè ki plis touche nan mond lan. Sa vle di nan mond foutbòl la se misye tap plis touche plis kòb. Yo tap peye misye pa semèn. Ebyen misye deside aprè defèt Paris la, misye deside sanble nan lòt semèn la ebyen semèn pwochèn kap vin la ebyen misye pral siyen kontra pou li antre nan Real Madrid daprè medya espanyòl ebyen salè misye pral a 25 milyon ewo, 25 milyon ewo salè misye pral ye ebyen se yon ti kras monnen yon ti kras lajan devan sa yo t ap peye Mbappé nan Paris Saint-Germain, klèb sa t ap peye Mbappé. Men nou pral di w ke sa l ye se siksè moun ap tann nan men w. Pa gen, moun pa pral nan afè defèt avè w. Sosyete a pa nan afè defèt avè w. Se siksè l ap gade, se rezilta. Vrèman, apre sa k fin pase a, Mbappé pa dakò rete. Li vle ale nan Real Madrid, li pral jwe nan yon gran klèb tou, yon klèb ki entènasyonal, yon klèb k ap frape tou, e tankou Barcelone, Real Madrid, nou konnen klèb sa yo fè istwa yo, yo fè non yo. Ebyen, Mbappé, semèn pwochèn li pral siyen kontra pou li ale nan Real Madrid, nou poko konnen sa k pral tonbe. Nou te vle di w sa. Paske mond lan se yon mond biznis li ye. Malgre pandan w wè ti Ayisyen li menm, se kisa yo montre nou nou menm, se pase tout tan nou lekòl yo pa di nou anyen, kisa yo montre nou se fè nou tounen revolisyonè, al boule kawoutchou, ebyen mond lan kisa li ye, se biznis li ye. Pa gen afè, se biznis li ye. E sa w ap gade, nou diferan de milat yo. W ap wè n ap kritike milat yo, men kisa yo fè milat yo fè? Milat yo menm sa yo fè, yo montre yo si yo gen 5 goud kòman pou yo fè l tounen 10 goud. Pandan nou menm, nou chita yo montre nou kisa yo di nou, yo di nou menm, si nou aprann mizik, w ap wè paran w, ou ta men yon man yon gita la, li di w non, Gita a l ap fè w pa aprann lekòl. Bon se pa fòt paran yo vre, lontan li di w monchè, gita w ap mouri pòv. Oubyen w al aprann yon bagay pwofesyonèl, l ap di w non, si kisa l ta vle w ye, vin yon medsen oubyen yon vin pè legliz ou vin enjenyè ou vin avoka doktè, se sa l ta renmen. Men peyizan pa t konnen bagay sa paske edikasyon l pa t fèt. Ebyen n ap di w mond lan se yon mond biznis li ye. Sitou sou le plan pwofesyonèl, yon moun ki gon metye, yon bagay, ou konn jwe boul, ebyen, yo, nou pa jwenn sa lakay nou. Moun pa ankadre moun ki gen talan an Ayiti. Ebyen, mond lan son mond biznis li ye, se sa fè nou touche sa, zafè Mbappé a. Ebyen, jwè sa, se siksè y ap chache, l ta rete, si e pou tèt lajan, te kapab rete nan Paris Saint-Germain, men, l ap chache glwa, siksè, paske yon jwè konsa, li pa kapab rete nan yon klèb ki k ap fè defèt. Ebyen, li li prale nan Real Madrid, nou poko konnen ki desizyon antre 2 ekip yo pral pran pou yo konsantre yo sou acha Mbappé a pou yo ale nan Real Madrid. Ebyen nou lòt pwen nou te gen pou nou wè se nou pral wè se peyi Chili. Poukisa nou vini avèk pwen sa yo? Paske se peyi kote nou pral gade ki resevwa migran ayisyen yo. Donk gen anpil ayisyen nan peyi Chili. Ebyen, peyi Chili yè, prezidan peyi Chili a, e gen yon nouvo prezidan. Nouvo prezidan sa, misye rele Gabriel Boric. Boric, Gabriel Boric, misye rele se yon nouvo prezidan, men se yon jèn, pi jèn prezidan nan mond lan. Misye gen 35 an. Se yon timoun, yon ti jèn k ap dirije, ki pral dirije peyi Chili. Se pou nou montre w e kòman mond lan ye, se yon timoun, yon ti jèn, bon, gen 35 an mezanmi. An Ayiti, pou w kapab prezidan, fò w gen 35 an, m kwè, daprè konstitisyon an. Pou w vin depite, fò w ta gen 25 an. Ebyen, misye gen 35 an, yon timoun, misye se li k pral dirije peyi Chili. Nou pral wè Ariel Henry te ale, li kite peyi a l ale, li t ale nan kote nan enstalasyon prezidan peyi Chili a ki te fèt yè yè, e kote yo misye te prete sèman devan pèp la e sou konstitisyon peyi Chili a pou l al dirije peyi Chili a. Sa ki touche atansyon nou sou sa, se lè w ap gade yon ti jèn ki pral dirije peyi Chili a. E peyi Chili a se yon peyi ki avanse nan zafè ekonomi, ki avanse nan zafè devlopman tou. Se pa yon ti peyi ou wè la, se yon peyi ki avanse li ye. Sou zafè ekonomi, peyi Chili avanse anpil. W ap gade ti jèn prezidan sa, ebyen menaj, se menaj li genyen l poko marye. Sa te vrèman etone m lè m t ap touche pwen, lè yo te manyen pwen sa nan jounal la m t ap swiv. Ebyen misye madanm, menaj, m p ap di madanm, misye poko marye, Ebyen, madanm misye, li mennaj misye, li gen 3 zan depi li renmen avè l. Li poko marye, yo gen 3 zan depi yo renmen. Sa vle di, ou wè se 2 jèn ke kote misye pral dirije peyi Chili. Men èske nou pral di e politisyen oubyen ansyen prezidan, èske yo pral bòt kote misye? Èske yo pral leve dèyè misye? Èske yo pral kraze pouvwa misye a? Èske yo pral fè zak malonèt pou yo di se misye sou gouvènman misye a, se li menm ki fè sa? Èske yo pral touye moun? Èske yo pral boule kawoutchou dèyè misye? Èske yo pral ede misye dirije peyi a? Ebyen, n ap di w, se sa yo pral fè. W ap wè ansyen prezidan yo ansanm, yo, li remèt misye pouvwa, ebyen, misye se misye ki pral dirije. Se sa nou ta renmen an Ayiti tou, pou wè ke lè yon prezidan moute pou w pa wè lòt patizan sa k pas, depi se pa mwen menm, li pa, pa gen anyen k ap fèt. Depi se pa mwen menm m ap kraze l. Depi se pa mwen menm m ap rann lavi l enposib. Pafwa an Ayiti la gen anpil zak ki fèt. Gen anpil moun ki mouri. N ap salye Lovely Jis k ap swiv nou. Genyen se patizan politik, politisyen yo t fè sa. Pase se pa yo menm ki sou pouvwa. W ap gade Jovenel mouri la. Li te kòmanse fè anpil bagay. Kiyès ki kontinye l? Pa gen kontinite non, tout bagay fini. Pase se pa yo menm ki te kòmanse l, yo p ap fini l. Ou ka wè yo mete mato ladan l, yo mete bòs mason ladan l, yo kraze l. W ap gade Kafou la, m ap gade 2 poto t kanpe kote yo ta pral fè yon wout anlè. Kiyès k ap kontinye l? Lòt prezidan t vini an kontinye l. Chita avèk lòt prezidan, mande l ki vizyon w te genyen, kisa w te vle fè. Tankou Aristide, w ap gade tou 2004 la. Son, men menm pou mwen, lè w ap analize l, son kote ou te kapab wè ou te ka met restoran, malgre gen ensekirite kounye a, pa gen moun ki prale Channmas. Ou, men w te kapab anlè a, ou mete mach, ou fè yon restoran anlè, epi ou mete vit ladan li, w ap gade bèl bagay li ye, epi ou mete limyè ladan l k ap klere, menm jan w ap gade Tour Eiffel an Frans, li te ka sèvi kòm yon referans, n ap salye Joceline Pierre k ap swiv nou. Men w ap gade kiyès ki te, ki chita avèk Aristide. Non, pase mwen pa gen menm ideyoloji avè w, mwen pa gen menm, mwen pa gen menm pati politik avè w, m pa pral kontinye l. Si m kontinye l, se non misye y ap lonmen. Ki vizyon l te genyen? Al chita avèk Prezidan Aristide, monchè m wè s on bèl ide w te genyen, kisa w te vle fè menm? Esplike m plan w te genyen an pou m fè kontinite a, pou m fin fè l. Paske se pou, se pa pou mwen m ap fè l. Lwanj la se pa pou mwen, se pou pèp la l ap ye. Se pou pèp la l ap ye. Mesye, nou kriminèl anpil. Nou kriminèl anpil. Lòske nou ap bòt kote yon prezidan ki sou pouvwa, oubyen nou pa chita ansanm avèk li. W ap gade yon kriz politik ki gen la. Poukisa n pa chita ansanm pou n konnen sa n ap fè pou n etire peyi a nan sa l ye a? Gade peyi vwazen an, se mi l ap moute wi. Se mi l ap moute wi. E m ap gade Eric Jean Baptiste man yon pwen ki vrèman enpòtan. Èske nan moute mi an, èske li pa pral pran nan teritwa pa nou an? Èske l pa pral deplase bòn nan? Èske l pa pral antre nan teritwa pa nou an pandan l ap moute mi an? Èske l te jwenn konsantman de 2 prezidan yo oubyen 2 gouvènman, èske l te jwenn konsantman yo? Èske l te jwenn konsantman 2 gouvènman yo? Pase gon limit pou fè miray wa. Pase fòk yo al kontwole l, èske w pa pran nan teritwa pa m nan oubyen nan tè pa m nan pandan w ap fè mi pa w la? Men kiyès ki pral fè sa? Tout nèg se enterè yo ap vin regle, regle biznis pa yo, pase se madanm yo, pitit yo yo wè. Èske se peyi n ap fè mesye? W ap gade ti jèn prezidan sa la k moute la, yo pa pral mete lavi l enposib pou li la. Pa pral wè nèg ki pral boule kawoutchou pou fè fòtin sou do pèp la. Nèg la pral moute la, li di w ke, monchè, ann al boule kawoutchou. Yo ba l 1000 goud la, li bay, paske yo itilize mizè pèp la. E la m wè kòmanse, politisyen kòmanse ap mache la, kisa w konnen y ap mache la? Kote tan te pase la, kote tan, yon tant te pase ki te frape moun Lenbe, moun Gonayiv, kote w ap gade, ou wè politisyen kòmanse ap mache, ou wè y ap anbrase moun yo, y ap mache, y ap mache kay moun yo, paske kisa yo wè? Pral gen eleksyon. Se lè eleksyon ou wè yo sèlman. E poutan, kou yo fin jwenn pouvwa, pa gen anyen ankò. Kote Zokiki ki te kanpe dèyè pèp la? Kote Nenel Cassy? Kote André Michel? Kote nèg sa yo? N ap salye Louvdi Pierre k ap swiv nou. Kote yo? Nèg yo se fòtin yo y ap fè. E yo di ke yo bat 6 a 0. Vrèman yo bat 6 a 0. André Michel bat 6 a 0 paske se li menm vrèman pouvwa l nan men l. Kounye a l fè lajan l, l ap kale kò l, w ap wè l nan tout bal. Ellen show ap fèt bal, y ap fè Karibe wè Enposib ap jwe, lòt bal ap jwe, wè e la l ap pran plezi l, l ap banboche. Paske l gentan fè kòb li. E sa fè n ap di lajenès ouvè je nou, lajenès. Paske politisyen gon lit ann Ayiti la antre politisyen tradisyonèl e politisyen modèn yo. Paske politisyen tradisyonèl la, kisa k nan tèt li? Li p ap kite w pase menm si l granmoun sou baton. W ap gade nan pòs leta yo, se granmoun ki ladan l. Kisa w gade yo di w? Yo di w, kisa w lè w al poze yon CV, yo di w kisa w, kot esperyans ou? Kòman pou m kòmanse si m pa, si m pa, se kòmanse pou m kòmanse pou m gen esperyans. Ki kote m pral fè esperyans? Èske leta mete kèk kote disponib? Tankou Vane Okanèz, èske konbyen jèn ki al travay nan lè vakans ke leta voye al pran, al, m te kapab di, malgre se yon antrepriz prive, leta voye ki nan lekòl pwofesyonèl al fè staj la? Oubyen nan otèl otèl, konbyen leta voye etidyan k al fè staj la? Oubyen kote yo? Non, pa gen sa, kounye a w ap mande m esperyans. Kote m pral jwenn esperyans sa? Paske granmoun nan yo pa vle soti, pa vle pran retrè, yo vle di yo vle ret la, yo ret la. Lè yo rete yo ranplase pitit yo ankò, madanm yo. E sa w pral gade Youri Latortue la, pitit li ap etidye oubyen an Frans oubyen Kanada, se li menm ki pral mennen politik la la. Lè Youri pa la, lè Youri sou baton, lè André Michel sou baton, se yo ki pral pran lari a. Moïse Jean Charles, lè l sou baton la, se pitit li ki pral manyen pran mouvman. Ou pral gade Lambert la, pitit li ki pral pran mouvman ankò. Pi nou di peyi n ap fè. Nou pa bay jèn yo chans. Tout jèn la se kite peyi a al la Turquie, ale depi w wè yo Sendomeng la, ki bò yo vize kounye a, se la Turquie. Kounye a yo Brezil, yo tonbe Chili, y ap pase mizè, pran mo desepsyon nan men moun. Epi ki peyi nou pral fè la? Lèske tout kad ki ta dwe, ki fòme yo, inivèsitè yo kite peyi a, kote, kisa kounye a, ki, kiyès ki pral fè peyi? Konsa nou pral fè peyi? Nou lage yo nan men politisyen tradisyonèl k ap kraze peyi a, k ap youn ap tire lòt, youn ap touye lòt. Depi se pa mwen menm la m touye w, m denigre w m touye w, oubyen m fè yon zak malonèt pandan w sou pouvwa la, m kidnape, m mete kidnapin nan lari, kounye a m di se gouvènman w lan t fè sa, m fè masak, se gouvènman w lan t fè sa. Mesye, èske se peyi n ap fè? Oubyen se yon jeng, oubyen se yon forè n ap fè? Menm forè a gen prensip ladan l tou. Paske ou pa ka al pile teritwa lyon oubyen tig, w ap wè mouton an, li rete nan teritwa pa l, tout kote rete nan teritwa pa l. Paske gen prensip. Ebyen n ap gade ke sa k ap pase an Ikrèn, bagay sa yo kòmanse toujou, kote y ap pran sanksyon kont peyi Larisi. Chak lè yo pran sanksyon, bon, bagay la vin pi rèd. W ap gade tout pri bagay moute yo nan peyi Etazini, menm gaz moute nan peyi Etazini, paske lè w manyen yon peyi, yon grand pisans, kote l konn founi lemond gaz, ebyen Almay leve kanpe tou kont bagay sa. Ebyen Inyon Ewopeyèn, yo menm yo pran desizyon pou yo kont Larisi poutèt li anvayi peyi Ikrèn. W ap gade gen anpil antrepriz ki kòmanse kite peyi Larisi, paske yo kont, si yo rele sa yon krim de gè kote Larisi anvayi peyi Ikrèn. Ebyen, objektif Putin li pap lèse sa pase, Ikrèn pa dwe antre nan peyi, nan òganizasyon otan, ki se Atlant, Trete Atlantik, kote Nò, sa vle di peyi di Nò, kote peyi sa yo reyini pou yo tout lame, w ap wè tout peyi ki ladann yo, depi w manyen youn, manyen lòt. Si w manyen yon peyi nan otan la, se paske Ikrèn, sèl chans ke Ikrèn oubyen Larisi genyen la, paske Ikrèn potko fè pati peyi otan oubyen ni Inyon Ewopeyèn. Si l te fè pati l, ou t ap wè se yon gè, se twazyèm gè mondyal. Ebyen ou pral wè kote Joe Biden, prezidan ameriken an pral di ke y ap chache yon mwayen pou yo evite twazyèm gè mondyal. E kote Moskou bò kote pa l, peyi Larisi pral akize ameriken sanble ta gen laboratwa chimik, sa vle di k ap kreye zam biyolojik, zam ki ka detwi yon peyi, detwi yon vil. Nou sonje Hiroshima e Nagasaki, kisa yon bonm te fè? Ebyen, yo menm yo pote plent tou, lè y ap pote plent kont Larisi, Larisi pote plent kont Etazini tou, nan Nasyonzini. Ebyen, Loni li menm bò kote pa l, di yo pral mennen ankèt pou yo konnen sa. Ebyen, Etazini defann tèt li, li di se pa vre, se yon mwayen Larisi ap chache pou l kapab itilize zam pwodui chimik. Lè yo di zam pwodui chimik lan, se sa yo rele bonm nan. Se yon bagay ki ka detwi vil, ka detwi yon peyi. Se pa bagay jwèt li ye. Ebyen, nou pral di kisa w ap gade gen ou nou konn wè Coca-Cola n ap bwè la an Ayiti la, Coca-Cola, e n ap bwè Pepsi, Sevenop, ebyen, antrepriz sa yo fèmen, yo pa nan peyi yo akoz e Larisi ki anvayi sanksyon yo pran kont Larisi, ebyen tout antrepriz sa yo kite peyi Larisi. Yo pa anndan Larisi ankò. E w ap gade Coca-Cola ki gen Coca-Cola oubyen Pepsi ki gen 60 an depi yo etabli nan peyi Risi, ebyen yo pa nan peyi Risi ankò, yo fèmen tout antrepriz sa. McDonald nou konnen ki se yon gran nan zafè anbègè, ebyen li fèmen pòt li tou, li fèmen tout antrepriz li yo nan peyi Larisi. Sa vle di Larisi la gen anpil sanksyon ki kanpe kont li. Ebyen sanksyon an pral reyaji tou sou lòt peyi yo, Inyon Ewopeyèn, kisa l pral ye? Zafè gaz. Gaz la, petwòl la, ebyen gen anpil peyi nan peyi an Ewop la, an Ewop an boulvès. Malgre w wè tout sa k ap pase an Ewop, an Ewop an gè, pase Ewop kanpe anfas Larisi. Ebyen Larisi la gen, Ewop gen anpil pwoblèm, pase gaz la, gaz natirèl la kote l soti, l soti nan peyi Risi avèk peyi Ikrèn, ebyen kòmanse gen pwoblèm gaz. E gaz la pral moute tout pwodui, depi gaz moute, tout pwodui pral moute. Sa vle di gaz la moute 40 wotè. Ozetazini gaz moute 40 wotè, gaz la gentan depase limit. Gaz depase limit. Almay gentan rele anmwe, li di li menm li pap kapab e bay peyi sanksyon kont Larisi pase sa pral reyaji sou li. Se pa jwèt li ye, pandan nou menm n ap griyen dan an Ayiti, pandan nou menm n ap fè, nou ap kale kò nou, ebyen, se yon bagay ki pral gen anpil konsekans sou mond lan. Pase zafè gaz, petwòl, depi w wè gaz moute, nou wè sa gaz fè nan peyi pa nou. Lè gaz moute, nou wè manifestasyon, pil bagay boule, pase gaz la, tout bagay pral moute. Tout biznis pral moute, tout antrepriz pral moute, kòmès bagay, tout bagay pral moute. Ebyen, depi gaz moute, se pwoblèm li pral kreye nan mond lan. Ebyen, nou wè jodi a ke peyi ewopeyèn yo, yo reyini ankò pou yo te kapab konnen kisa yo pral fè pou yo sere boulon, m kwè yo pran 1 milya dewo pou yo achte zam, pou yo ede Larisi goumen pou yo ede Ikrèn, eskize m, pou ede Ikrèn goumen kont Larisi. Men sèl bagay mwen wè mwen menm, zam pa ka kont zam. Pa ka gen lapè avèk zam, zam avèk zam. Pou gen lapè, fòk youn ta lèse pou, men si se zam oubyen dyalòg ki kapab, n ap salye Claire Saël Noël k ap swiv nou, kondisip nou, se di. Ebyen, zam pa ka kont zam. Zam, depi e zam, se gè ou wè, se lamò, se destriksyon, se pèt ekonomik, pèt vi imèn. Men lòske w ap finanse, m wè Inyon Ewopeyèn ap finanse Larisi, Ikrèn zam pou l goumen kont Larisi. Ou lè w ap bay Ikrèn zam pou l goumen kont Larisi, gen Etazini gentan, m kwè li gen anviwon, Etazini gentan mete kòb a disponibnite peyi Larisi, ebyen tout kòb sa yo, lè w bay kòb pou yo achte materyèl, pou yo achte zam, ebyen kòb sa yo se dè milya de dola yo bay peyi Ikrèn pou yo kapab achte zam pou yo goumen kont Larisi. Men men menm sèl sa m wè, la analiz m ta fè mwen menm, bò kote pa m, se pa zam nan ki pral mete solisyon ki pral rezoud pwoblèm nan. Se dyalòg. Kisa Larisi di? Li di ke Ikrèn pa dwe antre nan otan, ebyen sa n ap fè? N ap bay Ikrèn konsèy, li p ap antre nan otan. Se yon dyalòg nou fè, nou pran dyalòg, nou, pou nou evite lagè, pou nou evite yon twazyèm gè mondyal, ebyen se sa m wè pou yo ta fè. Li, wi, vrèman, tout pèp deside pou yo, pèp Ikrèn nan deside pou l antre nan OTAN, pou l antre nan Inyon Ewopeyèn, men Larisi di non paske li menm l ap pwoteje sa t rele lakay li souverènte, souverènte peyi l. E si li kite Ikrèn la nan pla men l lan, paske yo pataje menm fwontyè, yo sou menm teritwa, ou kite l antre nan OTAN, se kòmsi w di ou vann Larisi vann tou avèk OTAN. Paske kounyela OTAN èlmi fawouch Larisi a ki se Lèzetazini, ebyen l ap gen chans kounye a pou l anvayi yon bon lè ou kapab li ka jwenn aksè pou l antre lakay Larisi. Sa vle di se objektif gè sa se pou ke Ikrèn pa antre nan otan e pou l pa antre nan Inyon Ewopeyèn. Se sa ke Larisi, se pwoblèm sa Larisi gen. Li vle gen kontwòl Ikrèn nèt pou l dirije Ikrèn. E poutan lòt peyi yo menm ki fè pati otan, se sa fè w ap gade, ta dwe ta gen gè deja. Si se yon peyi Larisi te manyen tankou Polòy oubyen lòt peyi te gentan nan Inyon Ewopeyèn, ebyen se gwo gè t ap genyen pase tout peyi otan ki fè pati otan yo ki se Trete Atlantik Nò a, ebyen tout peyi depi w manyen youn nan peyi sa, òganizasyon sa, menm jan nou konn tande slogan sa, G9 la, manyen youn, manyen lòt, ebyen depi w manyen youn, se tout peyi ou manyen, ou nan gè avèk tout peyi ki fè pati òganizasyon otan. Se sa fè w ap gade, ou wè anpil lòt peyi fè pridan. W ap wè yo voye zam bay Ikrèn pou yo goumen. Yo di fòk pèp la goumen, kounye a w ap gade, menm medsen tonbe nan goumen, prezidan tonbe nan goumen. W ap gade menm mis inivè peyi Ikrèn nan, li pran zam tou l ap goumen, foutbolè tonbe nan goumen. W ap gade pwofesè tonbe nan goumen, pran zam, pran fòmasyon pou yo goumen. Granmoun kou timoun ap goumen kont Larisi. Men, w ap wè sòlda lòt peyi otan yo pa kapab pile teritwa Ikrèn nan konsa. Paske depi w pile li, y ap vyole yon prensip, y ap vyole lwa. Paske Ikrèn pa fè pati peyi otan. Se la, Larisi, avan bagay la pi grav, se yon bagay ki byen planifye. Putin se yon estratèj jewopolitik, ebyen li gentan planifye tout bagay. Se pa yon bagay jwèt konsa w ap gade. E Putin, malgre y ap ba l sanksyon, wè l rete, l ap swiv, l ap rete danbang, tankou n te kapab di slogan sa nan lakay nou. Ebyen l ap swiv, li gentan konnen ki kote l pral pran yo. Ebyen kounye a w ap gade gaz la kòmanse bay pwoblèm nan mond lan, tout bagay gentan moute nan peyi Etazini. E lè w ap gade la, si Etazini al nan gè, ka gen konsekans sa t rele ekonomik. Li ka tonbe nan, ka pèdi menm grand pisans li. E poutan gon lòt peyi ki bò kote l ki ap ba l, ki ap fas a fas avè l ki se Lachin. Lachin vrèman avanse sou le plan ekonomik. Li se youn nan pisans ekonomik. Paske si Etazini make fwontyere la ebyen Lachin pase devan l kòm pisans ekonomik. Se la ke w ap gade se pa yon jwèt li ye lè w tande yo di w zafè lagè. E lagè sa gen anpil konsekans menm Ayiti ap peye sa. Se pa jwèt li ye lè w tande yo di w Ayiti pa fè a ki radòt sa Ayiti pa fè pati bagay sa k ap pase nan mond lan sa pa konsène nou. Ou nan mond lan. Si yon misil ap vini sou Etazini la oubyen ta di Larisi ap voye yon misil, ki anti misil nou menm nou genyen? Si l di li ap l ap stope li epi l ap voye l sou Ayiti. Ou tout moun efase. Oubyen si vin gon anbago oubyen Etazini nan gè, vant nou ki kote l ye? Vant nou nan men lòt nasyon. Kisa nou pwodui? Diri tyako se Etazini. Diri mega se Etazini. Ble pou manje, ble pou wè farin w ap manje pate yo, ki kote yo soti? Se Larisi ki pwodui plis ble nan mond lan avèk peyi Ikrèn. Ebyen, tout sa yo se konsekans ki kapab etabli sou peyi Dayiti. Monchè, nou te vrèman kontan pou nou te fè ti pale sa ansanm avèk ou. E malgre nou kontan pou moun ki t ap swiv nou, moun ki nan peyi Etazini ki t ap swiv nou, peyi Chili, peyi Brezil, e moun ki t ap swiv nou an Ayiti tou, ou te pran ti tan sa pou te swiv nou, nou sa vrèman fè nou plezi. Pase nou vle jenès la e pou l pran reskonsablite l, pase nou pa ka kite Ayiti peri. Menm jan mwen menm mwen angaje m nan ou menm tou. Gen moun ki bezwen konsèy ou, menm jèn fi, kòman w reyisi? Gen jèn fi la ki ap pann tèt yo, genyen ki santi yo pa gen espwa, men yo bezwen yon ti konsèy sèlman nan men w. Paske gen jèn fi la ki ta renmen al lekòl, men l pa kapab paske l anba anpriz kominote kote l soti a, nan katye l leve a, pa gen moun ki al lekòl, tout moun leve. E depi yo gen 15 an, yo gen timoun nan, yo gen timoun sou bra yo. Depi yo gen 16 an, yo gentan ansent. Ebyen, ou menm, ou gen konsèy pou ba yo. Tankou timoun y ap rele timoun 2000 yo, yo bezwen konsèy ou, kòman w reyisi. Ou kapab fè sa sou TikTok, ou kapab fè sa tou sou paj ou, kite yon mesaj, kite yon mo dankourajman pou jèn yo, ou menm medam. Olye ou chita w ap kritike, w ap pale anpil, se pa sa k pral chanje bagay yo. Tankou ou wè dosye Widiana la, tout moun ap kontate. Men ou menm demen ou pa konn kijan pa w la pral ye li menm. Li ka pi grav pase nou itilize sa k rele entènèt la mal. Non sèlman n itilize entènèt la mal, nou edikasyon nou pa fèt tou. Ebyen n ap di w ou menm jèn fi, konseye yon lòt jèn fi tou. Jèn fi t bò kote w la, konseye l. Pa di timoun 2000, pa kritike yo, men konseye l. Di l èske w pa ka pran vwa sa? Èske w pa ka al lekòl? Byen si l bagay. Pa gen konplèks nan lavi a. Pou ou menm ki nan inivèsite, m ta pran egzanp avè w. Si w vin avèk 2 douzèn kilòt ou ta al lekòl la, èske sa se yon peche l ye si w ta vann ni avèk kondisip ou yo? Ou vin avèk 2 douzèn boksè ou vann ni avèk kondisip ou yo? Tankou kas telefòn la ou vini avèk li ou vann li nan lekòl ou a. Se yon peche, ou pase Epidò oubyen m pa konnen ou pase nan yon patisri, ou pran yon 2 douzèn pate ou 3 douzèn pate, ou depi ou vin avè l, yo pa ka fè w wont. W ap di monchè, ou prezante mesye yo, ou prezante medam yo kondisip ou yo, di fè m vann, fè m, fè m vann. W ap wè yo ap achte l nan men w. E si w gad evalye konbyen depans ou fè pa jou? E konbyen depans ou depanse pa jou? E konbyen kòb ou antre pa jou? Si w ta antre yon dola, èske l pa t ap enpòtan tou? Si w antre yon dola, evalye konbyen jou mwa a genyen si w antre yon dola chak jou. Wi, w ap gade pou wè, evalye sa pou wè. Se pa yon peche li ye si w vini avèk, m te kapab gade kisa m te kapab pran sou vètman oubyen rad ou vin lekòl la avè l. Ou bay moun nan li, ou di, monchè m ba ou l, apre 15 jou pou ba m kòb la. 15 jou w ap ban m kòb la. Ou pran, ou di m ap ba ou l pa 3, 3 kilòt, m ap ba ou 3 boksè. Apre 15 jou, w ap ban m kòb la. Oubyen vin avèk pafen tou. Ou prale, w al taba la. Mwen menm m te konn vann pafen. Ou pran yon de twa douzèn pafen la. M konn fè kòb la epi m jwenn pou m met sou mwen tou. M fè benefis la. Ou vini, ou ale, ou vann moun yo yon pafen. Dezodoran, ou vann moun yo li. Sa yo se konsèy ou kapab bay jèn fi, jèn gason k bò kote w, ou ba yo. Pase gen moun ki bezwen sa. Se jwenn yo pa jwenn yon moun ki konseye yo nan pwen sa. Gen moun ki gen kòb la nan men l, men l pa wè anyen pou l fè avè l. Men si w ba l konsèy la, li t ap envesti l ladan l, li te kapab pa rive kote l rive la. Olye l ap mande dyaspora, olye li pral bay, pral kouche avèk yon moun, li ka pran maladi. E li vann tèt li, vann kò l. Genyen se yo k peye lekòl yo, genyen se yo k peye, e ki peye kay manman yo, kay papa yo. Byen n ap di w kouraj ann Ayiti si w wè w reyisi, si w wè yon jèn ap kenbe, ou se yon ewo, ou pa nenpòt moun. Ebyen nou kontan n ap di w bon wikenn e n ap di w pridan ou menm tou k ap kondwi pa fè eksè, evite twòp alkòl, se alkòl la li kapab e aprè w ap wè kisa alkòl ka fè w aprè lè w fin tonbe nan echèk ou fè aksidan w ap wè sa. Ebyen n ap di w mèsi dèske w t ap swiv nou, nou kontan se zanmi pa w Vwa Jenès la, ti ribrik Vwa Jenès la avèk Milo Jovenès. Mèsi.